Wilky Toussaint ap prezante w kiyès ki Luis Abinader la. Ann al tande ansanm. Wilky Toussaint se mèt beton nan chache enfòmasyon. Wilky Toussaint se number one. Ann tande kòman l ap prezante Luis Abinader. Depi l pran pouvwa a an Repiblik Dominikèn pou l chofe koze yo ak Ayiti. Ki kote hèn sa a soti pou Ayisyen? Kite m prezante nou sitwayen sa a jodi a la. Non konplè Mistè Abinader se Luis Rodolfo Abinader Corona. Se nan kapital Repiblik Dominikèn, Santo Domingo, 12 jiyè 1967, misye fèt. Donk, li gen 56 lane. Papa misye, José Rafael Abinader Wassaf, se biznisman epi politisyen. Li te sekretè dè finans epi senatè. Manman l, li menm, se Rosa Sula Corona Caba. Luis Abinader pa soti nan melanj Afrik, Espay, Lafrans ki sou zile a. Non, non, non. Misye fè pati gwoup sa yo rele Siwo Libanè yo. Yes, Abinader se yon Siwo Libanè. Gran papa misye, José Cecin Abinader, te debake an Repiblik Dominikèn an 1909, jis yon ti tan e aprè gwoup Siwo Libanè ki an Ayiti yo te debake an Ayiti tou, nan fen ane 1800 yo. Se pou lagè, move lavi, paran Abinader te kite Liban pou debake an Amerik, presizeman an Repiblik Dominikèn pou vin chèche lavi. E la, se youn nan bagay Abibi te dwe konnen, se gras a imigrasyon ak yon peyi ki te akeyi l, ki fè li menm avèk fanmi l te ka reyalize rèv li. Pou moman la, misye te ka o Mwayen Oryan avèk yon kalach nan men l. Brèf, lè granparan Abinader te debake an Repiblik Dominikèn, se Puerto Plata yo te jwenn refij yo. Aprè sa, yo t al enstale yo nan kapital peyi a ki se Santo Domingo. Ti jenn José, granpapa m ap pale nou la, li te kòmanse travay nan yon izin tabak pou yon patwon ki te soti menm kote avè l nan Liban, ki te gentan enstale l depi nan fen ane 1800 yo, Repiblik Dominikèn. Lè Dominikani pral tonbe anba okipasyon Etazini an 1916 yo, José pral kreye pwòp ti biznis li. Se granpapa m ap di nou la, e se la l pral marye ak Esther Wassaf, ki se pitit 2 Libanè tou. Konsa, yo pral fè plis pase 9 pitit, e ladan yo pral genyen papa Luis Abinader. Se konsa, paran Luis Abinader te enstale nan Repiblik Dominikèn, si n pa t konnen. Papa Abinader pral rankontre manman l ki pral bay Ti Luis. Misye al lekòl Repiblik Dominikèn, li al nan inivèsite, nan Enstiti Teknoloji de Santo Domingo, kote l pral pran diplòm nan kesyon ekonomi nan ane 1990 yo. Aprè, misye pral fè yon ti pase nan Etazini pou l etidye jesyon nan Hult International Business School, li pral etidye finans nan Harvard University, li pral pran jesyon avanse nan Dartmouth College. Sitwayen an pral pran yon bann papye, epi aprè li pral tounen an Repiblik Dominikèn. E tounen misye pral tounen, li pral tou rantre nan antrepriz familyal la, antrepriz paran l te kreye. Bon, se konpòtman prèske tout siwo-libanè yo, se voye timoun al etidye, epi lè yo tounen pou yo vin pran tèt antrepriz la. Jan m di nou an, Abinader tounen, li tou rantre nan Grupo Abicor, ki se antrepriz familyal la. Se granpapa misye ki te kreye antrepriz sa a nan ane 70 yo. Antrepriz ki espesyalize nan domèn konstriksyon tout sòt, touris, imobilye, yo nan siman, yo gen inivèsite, inivèsite OEM ki gen plis pase 50 mil etidyan ladan l, yo gen izin diri ki fè diri Arroz Nuevo, Arroz Diamante, Arroz Presidente, yo gen otèl, Sol de la Plata Hotel and Resort, se yon konglomera. Genyen Bloomberg Linea, ki travay nan koze finans Etazini, ki evalye antrepriz familyal Abinader la a plis pase 70 milyon dola. E se nan antrepriz sa, Luis Abinader pral fè prèske tout karyè pwofesyonèl li. Li pral pase responsab pwojè, vis prezidan, epi prezidan gwoup la. E pòs prezidan gwoup sa, li pral kite l pou l rantre nan politik. Pou fòtin sitwayen an, daprè dokiman li bay DGI nan peyi Repiblik Dominikèn, misye deklare 3 milyon 857 mil 557 dola ameriken. E si n pa t konnen, Abinader se yon milti milyonè. Pou kesyon politik, se an 2005 sitwayen sa pral rantre nan politik, kote yo pral mete l vis prezidan Pati Revolisyonè Dominiken, PRD. An 2012, li pral poze kandida pou vis prezidan nan peyi Repiblik Dominikèn. Misye pa t jwenn ase vòt, li koule nan eleksyon. Aprè echèk sa, li deside lanse l nan politik afon pou l vin fè yo konnen l byen. An menm tan tou, l ap prepare eleksyon pou 2016. E la, misye kòmanse ap pran pozisyon, ap milite. Nan eleksyon 2016, Abinader pral prezante kòm nouvo kandida Pati Revolisyonè Modèn. Eleksyon fèt e baw, Abinader kase figi l, Danilo Medina pran sa nan men l. Misye babye, li di yo tòde eleksyon an ki fè l pa bon, epi l di li pral pou yo pou 2020. Efektivman, 5 jiyè 2020, eleksyon fèt an Repiblik Dominikèn, Luis Abinader eli prezidan. Kounye a, e rapò misye devlope ak Ayiti oubyen ak Ayisyen? Pwoblèm ki pral poze la, anpil moun pa janm ka rive sène pwoblèm Abinader genyen efektivman avèk Ayisyen oubyen avèk Ayiti. Premye eleman enfòmasyon, pati politik Abinader anba l la ki se Pati Revolisyonè Dominiken, se Juan Bosch ki te fonde l. Se pa yon pati ki repite nan pran pozisyon anti-ayisyen. Deja, se yon pati de goch modere ki t ap konbat Trujillo akoz masak li te pèpetre sou Ayisyen. E sa moun pa rive konprann menm, an 2013, Abinader te menm deklare desizyon Kou konstitisyonèl la te pran kont Dominiken ki gen orijin ayisyen sou kesyon nasyonalite, li di li enjis. Anpil moun te wè sitwayen an pa t konn asid anvè Ayisyen. E ban m tiye nou nèt. Jou envestiti sitwayen an 2020, nan diskou envestiti sa li deklare sa a. Señoras y señores. Medam, mesye, relasyon bilateral ak Ayiti trè enpòtan pou Repiblik Dominikèn. Para la República Dominicana. Bravo! Ok. Somos conscientes de que Nou konsyan siksè relasyon sa a li depann de prezans aktif, pèseverans de peyi. De ambos estados. De ahí que debemos seguir fortaleciendo los instrumentos. Se pou sa n ap kontinye ranfòse tout enstriman k ap pèmèt bon vwazinaj sa pou devlopman fwontyè a epi pou ka ede de nasyon an avanse. Bon, sa ka rive se paske misye te wè Jovenel Moïse te chita anfas li a tou ap gade l, paske Jovenel te prezan nan envestiti sitwayen an. E aprè misye vin prezidan, oh, diskou sitwayen sa pral tèlman chanje, Ayiti pral yon preyokipasyon pou li. Aprè sèlman yon mwa misye pran pouvwa a, li te kòmanse frèt kach. Li pral anonse yo aplike kòd travay Balaguerista de 1992. Se yon kòd ki di pyès antrepriz pa gen dwa bay plis ke 20 pousan e travayè imigre djòb. An Dominikani, depi w tande desizyon sa yo pran, ou tande yo konsène etranje, ou tou konnen li pral vize Ayisyen. Paske lòt nasyon yo ki lòt bò a, yo pa anpil, epi pa gen twòp ladan yo tou ki ap fè travay Ayisyen ap fè yo, ki ap viv jan Ayisyen ap viv yo. Donk desizyon yo, depi w tande yo konsène etranje, w ap konnen se Ayisyen y ap vize. Misye pral di isit la, se lalwa nou vin aplike. Yon Ayisyen k ap vin Repiblik Dominikèn, fòk li vini ak pèmi travay li. Epi, depi travay li fini, se retounen lakay li dwat. Anpil moun kòmanse di, o, sa k pase a Bibi la? Bon, sa poko janm anyen. 6 mwa aprè, an fevriye 2021, misye pral anonse youn nan desizyon, youn nan pwojè ki pi enpòtan pou li nan batay kont Ayisyen an, ki se konstriksyon miray sou fwontyè 2 peyi yo. Agiman li avanse, l ap pwoteje entegrite teritwa nasyonal. An 2022, bonè bonè travay yo pral lanse. Jodi a la, li sou 64 kilomèt ki deja fini. E m ap raple nou, 50 kilomèt miray sa a koute plis pase 30 milyon dola ameriken. Pa mande m konbyen lajan tout mi an pral koute. Donk misye te gentan prè pou l depanse gwo lajan nan sa k gen pou wè avèk relasyon avèk Ayisyen pou l bloke yo la. Sa se 2 gwo desizyon. Twazyèm desizyon misye pral pran ankò, 2 novanm 2021, gouvènman pral anonse yo p ap bay sèvis sante ak pyès Ayisyen ki pa legal sou teritwa a. Sèlman pou ka ijans y ap jere. Sa k pral debouche sou yon skandal, menm novanm sa tou, ajan imigrasyon te konn debake nan lopital, tou prè lopital, pran fi ansent, voye ale. E 3 novanm 2021, desizyon pral pran pou revize plan nasyonal pou retire viza tout imigre k ap itilize viza sejou mal. Yo anpeche yo travay. E la, tout moun ap obsève, tout moun ap gade, ah, misye pral fè yon kout pye nan inivèsite a kounye a la. Gouvènman pral anonse li koupe tout viza etidyan ayisyen yo nèt. E li poko, li pa t di kilè l ap retounen avè yo. Misye tèlman vle fè koze, e menm 2021 sa tou, yo pral ogmante bidjè seksyon imigrasyon ki nan kontwòl migratwa sou teritwa. Plis machin pou bwote moun, plis ajan, sa k pral bay nan an oktòb 2022, se 20 mil ayisyen yo tounen. An novanm 2022 menm, se 28 mil ki te genyen. Ban m ba nou pi bèl chif la. Soti janvye 2023 pou rive jen 2023 a, gouvènman dominiken voye tounen ann Ayiti 185 mil Ayisyen. Abibi di li pa vin nan tete lang ak Ayisyen. Misye ap pran desizyon, misye ap pran desizyon, jiskaske nou pral rive nan konfli sa ki eklate pou rivyè a la ki konsène bò lakay nou. E nan konfli sa, li pral pran desizyon toujou. Li koupe viza ayisyen, li di p ap bay viza, li fèmen fwontyè. Fò m di nou se dezyèm fwa ayisyen pase plis move moman nan viv an Repiblik Dominikèn aprè sa k te pase avèk Trujillo a. Donk sandout se yon nèg ki genyen ideyoloji Trujillo k ap bouyi anndan l, li di fòk li aplike l. Ban m di nou, an 2024 ki pral vin la a, pral gen eleksyon an Repiblik Dominikèn. Bon, Ayisyen ka ap priye pou Abinader pa pran pouvwa ankò, pou jan misye ap sonnen anti-ayisyen. Ebyen, ban m di nou, nan fen out ki sot pase a la, genyen yon antrepriz peruvyèn ki fè sa yo rele an Repiblik Dominikèn yon ankèt de pèsepsyon sosyal e politik. Rezilta a pati konsa. Si eleksyon an te prezante, ebyen, Luis Abinader t ap vini an premyè pozisyon ak yon dezyèm manda nan men l a 53 pousan. Leonel Fernandez t ap vini a 20 pousan an dezyèm pozisyon, epi Abel Martinez t ap vini an twazyèm pozisyon ak 16 pousan. Donk, selon dènye sondaj yo an out 2023 a, Luis Abinader fè pati politisyen ki pi popilè an Repiblik Dominikèn yo, ki gen posiblite pou l pran yon dezyèm manda nan peyi a ankò. Bon, aprè konfli fwontyè a la, nou pa konnen kijan sa pral pase. Deja, li divize an 2 kan. Genyen yon gwoup nasyonalis ki di se ann ale, ann ale, n ap frape yo, ki aksepte avèk sa Luis Abinader ap fè yo. Konsa tou, genyen 2 gwoup antreprenè, nan moman la k ap pèdi lajan, ki p ap pran sa nan men Luis Abinader, ki kanpe dan yo menm. Bon, lòt kote tou, ou jwenn yon gwoup pasifis ki toujou vle pou zile a gen lapè, ki p ap apiye vrèman sa prezidan ap fè a. Bon, m di nou, gen de pòs m wè sou rezo sosyal la k ap di, wa, se nou menm ki bay Repiblik Dominikèn espas, y ap pouse kò yo la, se nou menm ki fè yo lib. Ann di, nou te fè tout sa yo pou yo, yo pa gen rekonesans. Ebyen, ann itilize menm enèji sa a, menm pwisans sa a ki ba yo espas la, ki chase blan pou yo a, pou nou kapab voye pi bèl repons lan ba yo, nan pa depann de yo ankò nan anyen. Kidonk la, fè istwa kanal la tounen sa k ap deklannche, sa k ap fwete ògèy k ap dòmi anndan nou an, pou di se nou menm ki konn bay libète, se nou menm ki konn bay endepandans, n ap rebay tèt nou li ankò. Sa n panse? Antouka, m espere nou vreman te konprann ti videyo sa a, konprann gen lide kiyès ki Luis Abinader la, ki prèske tounen kochma ayisyen. E pataje ti videyo a.